Bon, mesye, nou retounen e telefòn nan te chofe tèlman chalè a rèd. M te di nou sa, hein. Len voye l bay lòt di nou retounen, di nou retounen paske fò n pale, fò n moutre pèp la sa k te genyen an, l enpòtan. Ou rèd la zanmi m. Nou konnen m pap, nou konnen m pap prale san ke m pa di sa m ap di a, san ke m pa moutre sa m ap moutre a. E pataje live nou. Pataje, pataje, voye bay zanmi yo, di nou la pi rèd. Sa, cette fois-ci, se pa gang yo ki ripòte, men se iPhone nan, tèlman chalè a rèd. Epi, epi chalè a di ke iPhone nan merite refwadi, hein. Merite refwadi. Sa non, nou poze zanmi m, kòman lavi w ye patnè m? Etienne, anfòm, Mertilus. Pataje live nou, pataje live nou. Nou la pi rèd zanmi m. Charilus, w ap fè m ri wi papa. Tout kote ou ye Morvan nou la. E men pa gen presyon menm non, e menm nou menm nan. Mario Elysée. Anpil, anpil respè bro. Pataje live nou. Oh oh. Rema di mi bezwen al nan mache pale vit ti amou. Sè m al fè mache w, wa gad live ou aprè. Pa kite mache a fèmen sou ou sista. Ann ale, e kote foto sa yo? Ok, men yo la. Men yo la. Ah, nou, ben, men minit, on minit pase, se 1300 moun li ye toujou. Sa vle di ke nou pa vle live nou fèt. Nou konnen tout tan l pa 2500, 3000, m p ap pale. Zanmi an, zanmi an pran kou. Nèg ou wè k ap joure a, ou pa bezwen okipe l. Se yon ti pitit dwòg dilè oubyen yon ti pitit vòlè. Ou konprann? Paske si m t ap fè politik akayik, m ta revoke tout moun ki nan Leta nèt pou m mete moun pa m. Tout moun ki nan Leta nèt se moun pa m yo ye. Epi yo konprann nou menm. Bon, ti mesye, m pa wè nou fè live nou mache non la, dat sa. Talè a nou 6000, kounya m wè nou poko ka anvayi live la, dat sa nou 1600 toujou. Gregory nou salye w zanmi m. Anvan m kòmanse cette fois-ci, m pral fè nou tande voice nèg mwen konn ap denonse yo pou nou wè kòman nèg sa yo mechan nan la repiblik. Paske nou pa jwenn bebe, nou pa jwenn Ayiti kòtouni nou fasil paske m an vwayaj. Èske w konprann? N ap reprann lòt semèn. Nou mèt tèt frèt men m pa ka lage nou san m pa ba nou, san m pa ba nou, san m pa ba nou kèk bon dosye. Kote m ye la, m antre nan yon ti chanm pa dèyè papa ki byen friz. La m p ap anmède tèt pèsonn k ap dòmi. M alèz la, pèp la ap byen tande m. Sista m Mari di m pou m bloke vagabon yo. M p ap bloke yo, m ap kite yo egri la sè m pou yo mouri la anba live la. 2000, 2000, 2000, 2000, 2000. Aranje nou, rive 2000, rive 2000. Epi pou n kòmanse frape. Granm maten sa la. Bon sa mèt la, yon nèg ki pa fè ti frè a fèk gade w mwen men ti frè m pote chanpay pou mwen. Ou konprann? Pou m bwè zanmi. M pa panse e djòl. Men boutèy la. Men boutèy la. M mèt bwè? Wi. Ah. Se gentan full, ban m pran ti bagay. Men. Pa fèk gade nou si nou pa fè ti frè. Ou konprann? M vin ka yon ti frè l resevwa m tankou yon prens. 6 è di maten l met chanpay bò tèt mwen, m pa bezwen konnen. Sa wi. Sa wi. Èske w konprann? Gen nèg k ap tann ou wi, se nan otèl pou m desann 5 etwal, 250 etwal. Vin pran m la. M ka al nan otèl, m fè yon jou sèlman. Men nou p ap janm gen kontwòl mwen paske otèl yo e pou gang Ayiti yo ye. E bon, 2000 moun, avan m lage, m ta pral Katalpa dirèkteman kay chèf gang nan, men m poko ka ale, paske sa fò nou tande l. Chinwa yo, mwen salye nou tout chinwa yo, chinwa yo k ap travay fò, men chinwa yo sè dènye tan, nou ban m yon bon ratman la a, de vandredi a jodi a. M pa ka lanse yon apèl, mwen mande yon dam ki nan katriyèm seksyon Pestel. M gon fan BBJ entènasyonal ki t vle pran dam sa sou kontwòl li pou l peye lekòl pou pitit li, pou l fè kay ba li, pou l ba l manje, pou l ba l bwè, on dam nou te wè ka on timoun nan bra l ki di ke tranbleman de tè pase mari l mouri an. Nou wè videyo a m mete l sou BBJ, dat sa nou pa ka moute Pestel n al chèche nan katriyèm seksyon n al chèche non dam nan fè l fè fon foto oubyen fè l pale avè m dirèkteman pou l ban m tout mwayen pou l jwenn lajan, pou l jwenn manje, pou l jwenn tout bagay li pou y al fè kay pou li pou yo mete l. Nou pa ka fè m sa, kit ou se chinwa, kit ou pa chinwa, kit ou se endyen, kit ou se arab, kèlkeswa sa w ye a, mete nou o travay pou n chèche dam sa, nou pa ka kite chans dam nan ap pase konsa. Mwen gon dam nan lakou Nouyòk, fan BBJ entènasyonal ki vle pran dam nan sou responsabilite l, ba l manje, ba l bwè, met pitit li lekòl, fè kay ba li. Sa nou pa ka fon jan pou n fon jan pou n desann nan katriyèm seksyon Pestel pou n al chèche dam sa kote l ye a, pou n kite chans li ale. Èske w konprann? Dam sa nou ta nou te gen pou n wè l ane pwochèn, nou menm nou menm nou t ap sezi wè kòman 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 ki kalite moun li ye. Biznis li t ap moute, kay li t ap fèt, li t ap gen biznis li e nou t ap wè kòman l ap fonksyone. Al chèche dam nou wè m mete sou paj BBJ Entènasyonal la, voye nimewo l ban mwen pou m kominike avè l, pou w mete l an kontak ak dam nan dirèkteman ak fan BBJ Entènasyonal la, pou kay li fèt, pou afè l fèt, pou tout afè l fèt, pou l di moun li fè konfyans ki pou al dèyè bagay li pou li, ki pou fè kay li ba li, ki pou fè tout bagay. Si l pa gen kay, si l pa gen bòs, n ap bay bòs ki pou al fè travay la, peye bòs la, pou ke dam nan bèl alèz nan lakou Pestel oubyen kote l vle rete a pou l ka vin rete. Mèsi fan BBJ Entènasyonal la ki chwazi kanpe pou remèt li dam sa ke li te wè videyo a ki t ap fè l mal. Timoun nan nou wè l ap di ke papa l mouri 12 janvye a, se Ayisyen ki pa edike, e pou sa yo pa met pèp la lekòl. Lè ke tranbleman de tè a pase, de fason otomatik li ret nan lespri moun nan, li di w ke se 12 janvye. Li ret, li rele l 12 janvye. Kèlkeswa tranbleman de tè la, li tradui pou pèp ki pa li, ki pa konn li nan peyi Dayiti a, 12 janvye. On tranbleman de tè te mèt pase jodi a, moun andeyò nèt konbyen seksyon riral yo, y ap toujou rele, rele l 12 janvye. M wè nou tout ap joure, oh timoun sa fèt 12 janvye. Non, se pa 12 janvye papa a mouri, se 14 out la k sot pase a nan tranbleman de tè la. Men etan done moun nan sot nan katriyèm seksyon ki bagay sa, li pa konn sa k tranbleman de tè la, edikasyon l pa fèt, tout tranbleman de tè tradui pa de 12 janvye pou li. Se sa pou nou met nan tèt nou, pou n pa nan voye moute pou gran pou granmesi. Se sa k enpòtan. Medam, mesye, Gelin, m salye w ki voye twal anba BBJ Entènasyonal. M toujou ap denonse Willo Joseph kòm drug dealer, nou konnen l deja, ki te konn bote dwòg sou bourik, se pa mwen k ap vin di l jounen jodi a. M toujou denonse Rony Celestin kòm vagabon, kòm nèg ki nan dwòg, epi k vin nan koripsyon, ki vin antre nan bagay fè, kote l jwenn Jovenel Moïse la, l al tou milyadè, epi sa rete la. Tande, m te fè chinwa yo fon deplase, al pran vwa nèg yo pou mwen. Tande premyèman Willo Joseph. Tande Willo Joseph. Kòman nou ye n anfòm tout anfòm tout anfòm banm diw mwen gen de moun ki relem kap di yap plenyen pou lona ona son enstitisyon li ye piblik moun ki pa kontan yo m bezwen konnen eske nan boutik lakay yo oubyen eske nan administrasyon prive yo mwen fè yon nominasyon. Oh sa se sa se Rony Celestin ki m te mete nou avan nan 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 nan. Te m mete nou avan nan wilo a. E tande non, kòman nou ye sou gwoup la? Ok. E mwen souvan pale, lè m pale nou souvan pa tande. Sa se Willo Joseph. E nou toujou ap fè yon seri de diskisyon. Pran san nou pou n tande. Sou kesyon lajan, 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 lajan. Lè yo poko nome nou, yo di nou pa gen lajan, nou di nan nou mèt nome nou wi, n ap tann, n ap tann, n ap tann, n ap tann lè yo peye. Se konsa n toujou di l. Kon n fini n ap radote aprè. Kon nou fini, n ap radote atè paske yo poko peye. Sa se Willo Joseph. Gen lajan, se lajan ki poko genyen ki fè yo pa peye. Paske gon pwoblèm, menm moun ki abitye touche, pa touche. Pou yo peye lapolis, se bank santral yo fè peye lapolis. Pa gen lajan nan trezò piblik. Pou yo peye edikasyon, bank santral yo fè peye. Pa gen lajan nan trezò piblik. Nou chita ap pale anpil, n ap fout lajan, lajan, lajan. Fò nou fout tann, kisa nou t ap fè pou kòb la deja? Nou gon bagay n ap fè? Nou nan opozisyon. E wè nou wè nou la. Pou n tann. Kisa yo ban nou fè pou kòb la? Yo ban nou fè yon bagay pou li? Nou tande? Yo pa ban nou fè anyen pou li. Nou fout chita ap pale anpil, plenyen sou yon gwoup pou enterè soti nòt. Nòt kisa pou enterè soti a? Poko gen lajan pou nou fout tann. Nou tande? N ap chita ap pale anpil, radote nan zòrèy moun. Talè m fout soti sou gwoup la. E n ap fout radote pou nou fout tann nou pa ka fout tann. Willo Joseph. Nou kontan anyen n ap fè pou lajan an, sa n ap fè pou li? Ki travay yo ban nou fè pou kòb la? Nou nan opozisyon, nou nan opozisyon, enben tann! N ap fout plede pale anpil pou granmesi, fè bri nan tèt moun. Ou pa vle djòb la, fout kite l! Antouka, m ta swete aske yon moun sispann pale sou bagay lajan sa pou tann! E pa ou k ap fè l, e pa ou ki te met tèt ou la, e pa ou k ap fè swivi. Fout tann! Oubyen fout demisyone! On nèg ki nan dwòg, ki vòlè machin deja, dcpj ta sipoze bagay li wi. Nou konprann? Ok, sa nou sot tande Willo Joseph. An kounya ann tande Rony Celestin. Kòman nou ye nou anfòm? Tout anfòm? Tout moun anfòm? Banm di w, mwen gen de moun ki rele m k ap di y ap plenyen pou Lona. Ona se yon enstitisyon li ye, piblik. Moun ki pa kontan yo, m bezwen konnen èske nan boutik lakay yo oubyen èske nan administrasyon prive yo mwen fè yon nominasyon. Gade, w avè moun ki pa wè li pa konnen m ap revoke l. Ou tande? Mwen menm se senatè m ye, nan eleksyon m sòti. Se moun ki vote m, se moun ki mete m la. Moun wè pa kontan pa t vote m, yo pa t ap janm vote m pou m te senatè. Jodi a, moun ki fè de mwen pou m senatè yo, yo ka minis, yo ka direktè jeneral, yo ka tout bagay. Tout tan m senatè. Bon mwen vle on moun woze l de dwa pou l di krik, pou m montre mwen revoke l, pou m wè kisa l ka fè. E m ap revoke l, m revoke l nèt. L ap al plenn nan radyo. Pou m konnen si se mwen ki otorite a oubyen si se yo menm. E pa nan biznis nèg la non, nan leta wi. Men m pa pè pèp ap. Tande. Paske si m t ap fè politik akayik, m t ap revoke tout moun ki nan leta nèt pou m mete moun pa m. Tout moun ki nan leta nèt se moun pa m yo ye. Depi yo konprann mwen, mwen m konprann yo tou. Depi yo kite liy yo, m ap deja brize l pou yo. Paske nan sa m fò, nan brize liy. Tande Mwen lè moun k anfas mwen, m anfas ou. Ou pou mwen, m pou ou. M pa janm achte figi okenn vagabon, ni vagabòn. Paske m travay anpil pou m rive la mwen menm. Travay anpil vre. Pòtoprens pou m ta kite moun, de twa vagabon ench vin fè m pè. Kouman yo fè m pè a? A wi. Bon m pa pè, m pa pè gwo kote, m ta vin pè ti kote. Okipe yo. Èske nou tande medam mesye? Èske nou pran san nou, nou tande? Gade, pou moun ki fè enjeksyon ki pale de Rony Apollon e de Rony Celestin. Ban m fè n sonje byen, m se pitit Béatrice Célestin. Ok? Papa m rele Pè China Apollon. M gen dwa pot non manman m, mwen gen dwa pot non papa m. Pase m pa kwè se pitit ou m ye, ou gon yon non ou te ban mwen ke m pa pote l. E sa, lalwa fè m dwa sa a pou m fè enjeksyon sou non m lè lide m di m lè m vle. Si m vle chanje non m jodi a la, m pa rele Rony Celestin, m annik rele dwayen an. Medam, mesye, Mwen di l. Tande Rony Celestin. Gade, pou moun ki fè enjeksyon ki pale de Rony Apollon e de Rony Celestin. Ban m fè n sonje byen, m se pitit Béatrice Célestin. Ok? Papa m rele Pè China Apollon. M gen dwa pot non manman m, mwen gen dwa pot non papa m. Pase m pa kwè se pitit ou m ye, ou gon non ou te ban mwen ke m pa pote l. E sa, lalwa fè m dwa sa a pou m fè enstriksyon sou non m lè lide m di m lè m vle. Si m vle chanje non m jodi a la, m pa rele Rony Celestin, m annik rele dwayen an. Mwen di l mwen vle pot non papa m, li otomatik. Mwen di l mwen vle pot non manman m, li otomatik. Oke? Sa pa yon sekrè pou pèsòn moun. E pou moun ki pa konnen yo, mwen desann sètifika m Ench. M fè tout etid segondè m Kanado. Al chèche enfòmasyon yo. Paske enfòmasyon yo la Kanado pa kraze. W ap wè sou ki non m fè etid segondè m e sou ki non tou m te fè etid primè m. Li enpòtan pou ou gen sa kòm enfòmasyon. Met sa a nan achiv ou tout tan pou pa bliye l. Men peyi a wi. Paske se mwen ki fè dòmi w, se mwen ki fè vi w pou pa bliye anyen. Ok, mèsi anpil, se te yon plezi. E m kontan tou pou m ba w enfòmasyon sa ou bezwen konnen yo, m ba ou jodi a. Medam, mesye, èske nou wè lè m konn di nou Misye pat fèt Rony Celestin, misye fèt Rony Apollon. L al lekòl Ench, sot nan raje kote l soti a, nan ti lekòl bòlèt la. E misye pat ka antre kay pè yo, kote tout lòt nèg serye ki patnè m yo, tout lòt nèg yo te ye. Misye t ap travay kay bòs Pepe lè samdi, kòm elèv, nan garaj bòs Pepe a. Misye vòlè moto World Vision. Misye vòlè pyès machin lè samdi, l al vann. Bòs Pepe a lepòk met jandam yo met manda dèyè misye pou arete misye, misye pa ka vin travay, li vole l vin tonbe Pòtoprens. Rive l vin, lè sa misye, misye te fèt vini sizyèm segondè. Lè misye rive Pòtoprens, misye chanje non l. Misye chanje non l, rele tèt li Rony Apollon, bagay Rony Celestin ki te vòlè, Rony Apollon ki te vòlè a, bagay sa fini nèt. Kounye a se Rony Celestin, l jwenn ti djòb èpòt la, pa janm al lekòl on jou, epi men li antre anndan palè nasyonal paske l te pase on malèt dwòg nan èpòt la pou on vòlè sou Aristide, epi l tou antre sou Aristide anndan palè nasyonal. Men Rony Celestin sa jounen jodi a, kounye a moun yo do bare l a de non an, kounye a l di l pa manman yo, l pa papa yo, li gen dwa chanje non l lè l vle, al gad sou ki non l te lekòl Ench, epi al gad sou ki non l te lekòl Pòtoprens. Men kòman m debake, m al pran vwa nèg yo k ap di ke se yo k met moun nan Leta. Yo ka retire moun yo vle. E yo, Leta poko peye, moun pa gen dwa ap vin pale avè yo talè, si n pa bagay, men moun yo te mete. Sonje m te di nou, Willo Joseph te debake nan primati avèk yon anvlòp, gen dè santèn de moun pou l mete nan Leta a. Premye minis a lepòk la pa t vle siyen yo, misye al chèche Martelly ki vin desann pantalon nan primati menm, ki fè siyen tout non moun yo pou li ba yo djòb nan Leta. Se poutèt sa m di nou, medam, mesye, pou n debayakoutize la Repiblik, n ap toujou jwenn anpil restavèk anba live yo. Nou panse tout nèg sa yo met nan Leta k ap fè ti travay, k ap touche 25 mil goud, 30 mil goud, 10 mil goud lan, nou panse yo pral pou BBJ Entènasyonal, nou panse yo pral pou John Colem Morvan? Mwen di nou l ap pran nou 70 an pou sa PHTK nan 10 dènye ane sa yo fè pou moun yo retire tout moun serye yo fè pati kite peyi a al Chili epi yo mete tout moun pa yo anndan administrasyon an, l ap pran 70 an pou n netwaye administrasyon piblik lan. 70 an pou sa PHTK, pou kansè, pou sa l enjekte kòm maladi anndan sistèm nan, l ap pran 70 an pou pi piti. Ou menm e pou granmesi lè w wè m ap fè yon live, bagay pou tout peyi a ta anba l, pou tout peyi a ta vin aplodi, paske m pa nan achte figi pyès nèg. Nou pa, e pa bèl pawòl pou n ta wè anba live la nèt ki ta pou ap motive tout moun. Poukisa yon moun joure John Colem Morvan? Èske John Colem Morvan met yon moun travay? Èske John Colem Morvan met yon grenn moun nan Leta? Èske John Colem Morvan ap touche nan Leta? Èske m te janm manje yon dola peyi a yon jou? Èske m nan koripsyon a vòlè? Jamè. Men, epi w jwenn John Colem Morvan, y ap joure l. Ou pa ka konprann poukisa. Anplis, m pral pale de baz krache dife. Ou deja konn gang yo fò yo vin joure la tou. Paske w prè, bòs yo mouri, papa yo mouri. Epi ou menm menm ou ap vin pale de papa yo. Ou yo deja an dèy, an dèy deja. Kounye a, kisa w ap atann? Ou p ap jwenn anba live BBJ a la a, kòmsi John Colem Morvan ap vin pale, ou p ap jwenn anyen? Gade kòman m al dèyè vwa Rony Celestin. Gad kòman m al dèyè vwa Willo Joseph. Tout se gang. Gade, m fè nou tande yo a bouch yo la. Menm nan zafè chanje non de Rony Apollon a Rony Celestin, m fè nou tande voice misye. Sa pou m fè pou nou ankò? Rony Celestin ki pa menm fè katriyèm segondè wi. Ki la Hinche pa t ka antre nan lekòl, nan lekòl kote pè yo ye lòt bò a wi. Li di w, li fè tout etid segondè li anndan Kanado. Hein? Si peyi a te gen moun ki t ap travay, yon nèg ki bay yon manti nan piblik konsa, s on gwoup. Se pa rapid rapid ou t ap desann Kanado w mande istorisite bagay eskolè nèg sa a. Hein? Pakou l, pakou akademik li. Epi koulye a la nou te deja fè l pa senatè ankò de fason otomatik. Nèg la pa t janm antre Kanado. Nèg la pa menm antre Kanado yon jou nan vi l. Pa janm menm konn kòman Kanado fèt, pa janm gen inifòm Kanado sou li yon jou, pou l ret son gwoup a moun Ench, pou l di tout moun Ench konsa lè l te vin Pòtoprens li fè tout etid segondè l Kanado. Men peyi a wi. Se pa m bezwen nèg ki te Kanado di m ou te lekòl a Rony Celestin nan mond lan. Kote nou ye Etazini, Meksik, Brezil, kèlkeswa kote nou ye Ayiti. Di m nou te wè Rony Celestin yon jou bò kote nou anndan Kanado. Men kòman misye vin ap bay mansonj anndan yon gwoup. Hein? Nan yon peyi serye, yon senatè de la repiblik ki fon manti konsa, hein? Pakou akademik ou pou l pa ta retrase de fason otomatik, menm anndan sena kote w ye a pou yo te leve iminite w pou yo voye w ale. Se vagabon k ap dirije, se gang k ap dirije, se vòlè k ap dirije, kite yo dirije. Dayè m fè nou tande voice yo kote ke tèl bagay, tèl bagay. Medam, mesye, John Colin Morvan, lòm. Mwen te toujou di nou ke gen yon baz ki rele krache dife, ki gen 2 chèf. Sonsonn alyas Ti Chèf e Manilo. E m te di nou ki polisye nèg sa yo tiye deja. M te menm ale lè yo t ap tiye polisye sa, kòman nèg sa yo te nan reyinyon avèk 2 responsab polis alepòk. Lè manifestasyon t ap fèt kont Jovenel, yo t ale Sanfil, yo di polisye a retire barikad ki nan zòn ou an paske pa dwe gen manifestasyon kont prezidan an. Misye refize, misye di li menm e la l ap viv, li pa popilasyon an, li pa ka anpeche popilasyon an manifeste pou grangou yo. Katrèdtan aprè, Sonson alyas Ti Chèf avèk Manilo jwenn misyon de fason otomatik yo etenn souf polisye a. Sa poko anyen. John Colem Morvan di w ke menm si nou wè Manilo, nou wè Sonson Ti Chèf baz krache dife, men bòs yo rele Babekyou paske se Babekyou ki pi gwo chèf la. Sa yo se lè w tande G9 la, alye a, se nèg sa yo an palan de ti mesye krache dife. Nou rete nou di ke John Colem Morvan ap akize Babekyou kòm gang. Wi John Colem Morvan akize Babekyou kòm gang. Men John Colem Morvan di w ke Babekyou pa fè kidnaping antanke Babekyou. Men Babekyou mete baz krache dife anba l fè kidnaping epi pou n achte zam pou nou fonksyone pou baz ka fonksyone. Se sa John Colem Morvan di w. Li pa janm di w Babekyou konn al fè kidnaping Babekyou menm. E menm jan, lè masak Lasalin nan, John Colem Morvan pa di w ke Babekyou te sou tèren an kòm nèg ki nan masak la anndan Lasalin. Men John Colem Morvan di w ke Babekyou konnen masak la ap fèt e l gen lajan nan men l pou masak la. Misye rete deyò. Se te bon zanmi yon ti patnè k rele Ti Greg alepòk ki te nan baz Pilat. Nèg sa yo toujou ansanm. Ti Greg pral nan ansanm avèk Duplan kòm sekirite l. Duplan sa se te mè de Pòtoprens alepòk m kwè l te delege. Ki te gen elikoptè menm ki lwe pa Palè Nasyonal, yo lwe elikoptè bay misye al fè siyonaj kote yo pral fè masak la an aprè midi. Ebyen Babekyou, Ti Grèg, yo tout motive, anpe nèg ap penetre ret anndan, men nèg tankou Babekyou yo ap rete sou Tokyo yo ap rete pou lè nèg ap soti Lasalin, yo mawon, y ap kouri sove, ebyen yo menm pou yo tire sou yo deyò. Ebyen men te wòl Babekyou, se te asasinen tout nèg k ap sove anndan Lasalin. E l jwe wòl la byen, misye fè des dizaines de cadavres an tèm de nèg k ap bat pou yo sove Lasalin, k ap vole, tèt yo cho, elikoptè sou tèt yo, lapolis ap mete bal sou yo, e moun Palè Nasyonal ap mete bal sou yo. An sòtan, Babekyou menm rete l ap tire tout nèg k ap sot Lasalin, tout nèg ki te nan dyèl avè l. Li tire l fè masak la pi rèd ke nèg ki t anndan masak la, anndan Lasalin. Egzakteman John Colin Morvan di w ke Babekyou pa t anndan Lasalin, men l te fè perimèt eksteryè. Lè yo pale w de perimèt eksteryè, e pa pwòch de Lasalin non, men li gen kòb nan men l, li konnen masak la ap fèt, li pa penetre, men l la deyò, l ap touye tout nèg k ap sove, tout inosan k ap soti Lasalin. Koko, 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 koko. Se poutèt sa, lè nou wè yo met non misye nan rapò Lasalin nan, se pa kòmsi e li k te, e kòmsi nimewo 1 k antre anndan Lasalin. Jamè misye pa janm antre anndan Lasalin alepòk 2018. Men misye patisipe nan masak la paske l te gen kòb nan men l. Tout inosan, tout moun k ap soti nan Lasalin, li menm li fè perimèt eksteryè la, misye rete nan zòn Tokyo, tout nèg ki t ap sove vin Tokyo, lòt bandi k ap woule, lòt moun ki inosan ou pa k ap soti nan Lasalin, misye asasinen tout. Men patisipasyon misye kòm gang nan masak Lasalin nan. Se menm jan an, misye pa nèg ki ap deplase pral kidnape moun met nan machin vin nan baz li, men li sèvi avèk krache dife kòm alye G9 ki pou kidnape moun yo Lali, ki pou kidnape moun yo sou Chandmas, ki pou kidnape moun yo nan centre-ville, epi kòb la pou vin separe l pou remèt a bòs li ki se Babekyou, epi pou achte zam, pou fè bagay pèsonèl yo, pou yo regle tout sa yo bezwen regle. Men, lè sa a, ou p ap janm jwenn nèg sa yo di w nan kidnaping. E menm jan ak Krisla. Krisla, li pa nan kidnaping an tèm de nèg k ap deplase sou machin al dèyè nèg. Men lè w pran Ti Jid, ou pa wè pil inifòm polis yo yo jwenn anndan lakay li? Li menm li soti, l al fè kidnaping yo, epi remèt lajan ak bòs la ki chita yon kote l ap dodine, remèt li lajan l epi pou l fè sa l vle avè l, pou l achte zam, pou l achte minisyon, pou l fè yon seri de bagay. Se sa sèlman wi. Epi lè sa yo menm, depi yo pa fè kidnaping nan men yo, yo di yo pa nan kidnaping, y ap fè bwòdè yo tout se zanmi tout direktè radyo nan peyi a. Men si w pa gon John Colem Morvan ki pou vin eksplike w bagay sa yo, w ap janm konnen? Jamè! Paske tout radyo ba yo aksè, tout nèt se sipèsta yo ye, se tiktok yo ye, se yo k ap chèche yo. Rele, rele yon dyaspora la, di l w ap fè l pale avèk yon etidyan pou ede l la. Rele yon dyaspora la, di m ap fè w pale avèk yon nèg ki syanzimèn la, ki gen difikilte pou l fè devwa li, ki gen difikilte pou l soutni memwa li, aranje w, ede l, Pou fason w kapab. Dyaspora ap reponn ou non. Men rele dyaspora la, di Babekyou vle pale avè w. L ap rele w blo blo. E pa de dyaspora ki pa konn rele m, mande nimewo telefòn Babekyou, mande telefòn Krisla pou yo pale avè yo non. Èske w konprann? Se yon plezi pou yo pale a vòlè, pou yo pale a gang, pou yo pale a bandi sa yo k ap jere sistèm nan pou yon seri de vòlè anlè a. Men, si w ta di yo ke Ti Mafou gen pwoblèm la anndan etnoloji, Misye menm kay li pa ka fème, madanm ni pa ka fonksyone, pitit li pa ka bwè lèt. Ou di ede Ti Mafou pou mwen. Jamè ou pap jwenn yo reponn prezan menm jan ou ta mande pou yo fè yon bagay pou gang nan peyi Dayiti. Se yon peyi sistèm moun yo kraze, yo pa ka reflechi ankò, yo pa konn kòman pou yo fonksyone. Lè peyi pa bon, nou pa wè li pa bon pou nou pèsonn. Li pa bon pou John Colem Morvan, men li pa bon pou ou tou. Li pa bon pou manman w ak papa w. Li pa bon pou dyaspora. Lè m di, lè nou chwazi pou n batay ansanm nan, lè peyi a bon, l ap bon pou mwen, l ap bon pou ou, l ap bon pou li, l ap bon pou nou tout la. Nou pa janm ka konprann sa m ap di. Ebyen, men peyi a wi. Kounye a, ke poukisa n ap, poukisa nou rayi John Colem Morvan epi nou pa ka pase Matisan? Poukisa w rayi John Colem Morvan nan dyaspora a, ou pa vle wè nèg sa, epi ou pa ka desann Pòtoprens pou al kale plezi w sou wout ayewopò la, ou pa ka al nan pisin sou Taba a, ou pa ka al nan pisin, ou pa ka al nan lanmè Akayè. Poukisa w rayi John Colem Morvan? Poze tèt ou kesyon sa. M wont pou nou. 2. Epi apre sa m rete yon lòt pwen. Nou mèt rayi m, men m ap toujou pale. E m te toujou ap denonse yon gwoup ke yo rele Sektè Demokratik ki te mete yo anfas Jovenel Moïse. Pou pi piti mwen resevwa, medam, mesye, anviwon 3 a 400 apèl de nèg ki nan dyaspora, de nèg ki an Ayiti, ki toujou ap di w, lè w ap batay, pami yo, menm moun ki nan fanmi m. Ki toujou ap di w lè w ap batay gon kote fò w met pye w on kote pou w gen pwoteksyon de tèl gwoup a tèl gwoup. M di mwen menm, m ap fè on batay ki gen rapò ak Ayiti. M pa gen pou m pral achte figi pyès nèg poutèt yo kont Jovenel Moïse. M pa gen pou m pral achte figi pyès nèg poutèt yo kont phtk. E m di mwen menm, batay pa m nan. E poutèt sa m renmen moun ki bagay, m plen nèg ki rele m tou k felisite m, m felisite nèg sa yo tou paske yo vin konprann. M di m pa k ap mennen yon batay pou m pral asosye batay mwen ak André Michel, blofè, ti radotè, ki pa reprezante anyen sou echikye politik la, ke fè bwi. Epi l jwenn radyo k ap ba l pale, k ap fè l panse se yon afè l ye, epi misye pa gen pyès pwojè, li pa gen pyès plan, li pa gen anyen kòm ki sa k gen rapò a devlopman sosyete, devlopman peyi. M di ke John Colem Morvan pa ka al asosye l avèk yon ti vagabon konsa. Nenel Cassy, Youri Latortue, Beauplan, yo moute yon ti gwoup, Majorie Michel, yo moute yon ti gwoup ki rele Sektè Demokratik. Men lè w pran lidè sa yo, medam, mesye, menm yon pòs si yo fè sou Facebook, yo p ap genyen 20 like. Menm yon pòs si yo fè sou Facebook p ap genyen 20 like. Yo sèvi avèk vilnerabilite pèp la pou vin vann tèt yo kòm lidè. E depi yo gen mikwo, yo zanmi kèk jounalis, epi fè yo pase nan emisyon, yo vin sanble vin met tèt yo tankou yon lidè vrèman. Kisa André Michel reprezante sou echikye politik peyi a pou l lidè? Kisa l ye? Ki konba l mennen menm? Kisa Majorie Michel ye? Kisa Beauplan fè nan peyi a? Kisa Youri Latortue ye pou nou pran moun sa yo pou nou mete yo nan sektè demokratik pou nou fè yo kèlke choz? De nèg ki sèvi menm antre yo menm nan k ap pran lajan nan men yon seri de vagabon pou remèt zam avèk yon seri de nèg ki rele tèt yo Fantom 509, lapolis pa arete yo malgre yo konnen se nan sektè demokratik la e patnè k rele Nenel Cassy a ye. Epi nou chwazi fè nèg sa yo lidè nan peyi. Men mwen menm m al pi lwen. M al wè sa André Michel te genyen avan a sa l genyen aprè. Kòman w fè pandan w pa sou pouvwa, w ap ou bati kalite kay sa nan Tomasen? Ou bati kalite kay sa pou manman w nan Jakmèl? Ou bati yon ta de bagay, ou plen lajan konsa. Kote w jwenn bagay sa yo? Ebyen, sa voye m al ankete. Lè m rive, mwen jwenn nimewo 1 bòs misye se Nenel Cassy. Via Reynold Dib. Reynold Dib non sèlman se patwon Jovenel Moïse, yo rele Jovenel Tizo, yo pa menm ka rele nèg la prezidan menm, Tizo, e m te toujou di l sou BBJ Entènasyonal. Mwen di ke nèg sektè demokratik sa yo, se phtk degize yo ye. M t ap pale avèk yon ministre a lepòk, medam, mesye. Li di m nan anviwon 100 demand danplwa l gen nan men l, pou pi piti nèg sektè demokratik sa yo, se yo k referans lan a 70 pousan. Sof 30 pousan petèt yon nèg ki nan kan phtk ka refere moun. Men tout moun ou wè k refere, se referans Nenel Cassy, referans André Michel, referans Youri Latortue, referans Beauplan, referans tèl bagay Majorie Michel, referans tèl bagay. Misye di Morvan, m pap ka voye demand danplwa yo ba ou pou w ka wè paske li pap bon pou mwen. Men tout nèg nou wè k ap pale la wè blofè. Morvan John Colem pran responsabilite l, li rele nèg sektè demokratik sa yo phtk degize. Lè m t ap pale de phtk degize a, se de nèg sa yo m konnen k ap manje spageti bon gou, lakay yo chaje spageti bon gou, nèg sa yo chaje vye motosiklèt Reynold Dib, nèg sa yo chaje vye diri bon gou Reynold Dib, nèg sa yo chaje pil vye tenten. Se nèg sa yo m t ap rele phtk degize. Men nou pa janm konprann mwen. Lè m di nou bagay sektè demokratik sa l pa reprezante anyen, fon jan elimine vye bagay sa nan tèt nan peyi a pou ke jèn gason, jèn fanm pran responsabilite yo. Nou pa janm ka konprann. Nou pito kritike m. Oh wi, monchè, si w ap batay kont Jovenel, fò w chèche alye, nèg yo sou tèren an deja, e yo k ap batay. M di yo p ap batay kont Jovenel, y ap regle afè pèsonèl yo. Mwen di ke André Michel, Nenel Cassy pran kòb nan men Reynold Dib a lepòk pou yo kanpe manifestasyon, pou yo voye manifestasyon a minwi, nan nwit. Le fè ke yo konnen moun pa pral nan manifestasyon le swa. Epi yo chwazi, yo konnen depi w di l, epi pèp la ap tou dekouraje pou l pale, l pa pè pou moun ap al tire sou li. Epi men kòman nèg yo kraze yon mouvman popilè ki te leve kont phtk. yo ranvwaye l an rezon de Reynold Deep ki ba yo des milliers et des millions de dollars. Epi nèg yo fè bè yo, epi sa yo vin ap pale sou moun. Eskize lekspresyon. Chyen sa yo pa ka pale sou moun nan peyi a pou nou pran yo oserye. Chyen sa yo pa ka al nan eleksyon pou n ap vote yo si nou moun, si nou renmen Ayiti. Lè Beauplan, lè Nenel Cassy, lè André Michel, lè Majorie Michel, lè ti, lè ki bagay sa yo ki nan sektè demokratik. Se fatra yo ye, yo pa moun. Se kòb nèg menm nèg boujwa yo y ap manje pi rèd ke nèg phtk. Si nou pa vle konn sa, ap fèk gade nou. E si gen, n ap wè si gen pwoblèm nan sid la, n ap wè se ti lèt bon gou Reynold Deep ba yo pou y al fè bagay. Paske boujwa yo sèvi avèk malpwoprete sa yo, eskize lekspresyon, paske m fache, pou ke yo mete obstak nan peyi a, pou sa menm. Prenons le cas, yon nèg tankou lè patnè a te chèf polis la, m ap toujou lonmen non l, patnè ki rele Reynold, ki rele, jan misye rele ankò, Rameau Normil la. Depi misye pati, li kite tèt polis la, nou janm wè gen manifestasyon ankò? Èske nou wè gen manifestasyon ni kont Jovenel Moïse? Èske nou wè tèren an janm fè manifestasyon, ni nan opozisyon, ni nan pouvwa, ni Fantom 509? Nou janm wè manifestasyon depi lè patnè sa pati a? Jamè. Paske l te sèvi yon obstak ni pou agoch ni pou adwat. Se sa wi nou di nou nan peyi a pèsonn pa vle moun ki vle ki gen moun serye nan peyi a. Antoulèka, si nou vle kontinye a vye bagay ki rele sektè demokratik sa a toujou pèp ayisyen, a fèk gade nou. Men sèl sa m ka di nou, sa moun sa yo pa menm gen 5 moun dèyè yo. Yo pa menm gen 5 moun dèyè yo. Se yon ti gwoup gang ki wè yo enpwisan, ki wè yo pa ka vòlè, ki wè yo pa ka, yo mouton ti kominote ki pou kanpe anfas Jovenel Moïse. Oh oh, e pa TT, e pa TT anba live mwen. TT fò m salye TT. Teriel Telus m salye w patnè m, anpil lanmou, anpil lanmou pou ou. Monchè, yè m rele w TT m pa jwenn ou. Fò m toujou di li live. M t ap di w ke pa okipe ti vòlè oubyen madan gang ki rele Majorie Michel la, se ti grangou yo ye. Yo fè tout tan Jovenel Moïse la y ap bave, y ap manje nan men nèg Jovenel Moïse yo ankò via nèg ki bòs Jovenel Moïse an palan de Reynold Deep. Ebyen kounye a spaghetti prèske fin pete vant yo. Kounye a yo pa konn sa pou yo fè ankò. Kounye a vye Majorie Michel, on fanm kannay ki gen nan peyi a, ki se sousou Reynold Deep, ki se sousou on pakèt vòlè k nan peyi a k ap kraze peyi a. Li dwe wi TT te rele l, TT di yo ba w plizyè milyon dola an nou separe l ansanm. Èske w konprann? An konesan Theriel Thelus, fran pale l e jan pozisyon l pran kòm yon jounalis pwofesyonèl nou konnen depi Ayiti, e misye toujou di l tou se sèl Rony Colin l ka gen rapò lajan avè Rony Colin. Èske w konprann? Sa l di l, li fini. Se konsa m renmen moun. E poutèt sa Don Kato wè anpil moun rayi, mwen m pa rayi misye, paske misye di w ke bòs li, li konnen se Dimitri Vorbe ki bòs li. Apre sa l pa gen bòs nan peyi a ankò. Li kanpe l pran liy ni. Se konsa m renmen moun. E pou tèt sa, e patnè k rele Moïse Jean Charles, m tolere misye. Misye gen yon pozisyon depi 2010, depi 2011 lè Martelly pran pouvwa, li gen menm konpòtman an rive jiskaprezan. Sa pa vle di li menm li pa gen defo l oubyen li pa gen moun pa l l ap pale akote non. Men, liy ni an l toujou preche menm pawòl la, l kanpe, anbasad yo pa pèmèt li pa vwayaje ale kay Nicolas Maduro. Anbasad yo pa anpeche l rankontre anbasadè ris. Sa yon moun konsa, menm si gen presyon, men m tolere. Paske mwen John Colem Morvan, nèg pa ka ban m presyon non. Nèg pa ka ban m presyon. Lè kokorat boujwa yo, m pa konn si se vre ou pa, rele John Colem Morvan, di m, ap di m se bagay seksyon konsilè, seksyon bagay politik nan konsila ameriken. Li gen dwa, w ap pale kreyòl avè m. Li gen dwa se pa w ap pran randevou pou moun ki responsab politik nan seksyon konsila bagay ameriken, w ap pran randevou pou w fè yon ti pale avè m. M di w m pa pale politik ak nèg, ak blan. M pa pale politik ak moun ki gen rapò a anbasad. Li gen dwa se pa anbasad la k rele m vre. Li gen dwa se menm gang yo nan sektè prive a. Èske w konprann? E plizyè rankont lè m konn bay Monreyal yo, Lafamija yo. Si m t on nèg like this like that, lè m t al, si m t al nan rankont yo, lè konsa, swa yo te vin a pil lajan, yo di men lajan epi w fonksyone, oubyen yo fè antèn sou ou, yo gentan peye gang de ri, epi yo, pandan w ap soti yo asasinen w. Èske w konprann? Menm si ankèt pral fèt, yo pral arete w, mouri w mouri nèt wi. Men se ou k pou pwoteje tèt ou. E pou m te di TT pou okipe Majorie Michel, manman kannay, ti gang sa yo k nan politik ki kenbe peyi a an otaj. vye bagay sektè demokratik sa ke m mande pèp ayisyen an pilonnen kèlkeswa kot yo wè vagabon sal sa yo pilonnen yo a wòch. Sa yo pa gen dwa ap vin pale sou moun, se paske yo gen jounalis vòlè parèy yo, nèg sektè prive yo peye pou fè yo vin fè bwi pou ka panse yo se moun. M ap tann pou m wè sa yo k ap vin pale sou moun ankò. Men sa pou n konnen medam mesye. Renold Dib konn pran plezi li bezwen chofe Jovenel pou l fè zam li antre, pou l fè pil bagay li antre nan peyi a. Lè l bezwen chofe Jovenel, menm si li k bòs Jovenel wi, men konn Jovenel konn gen ti dandi l ap bay pafwa. Men pou l chofe l, Li peye André Michel, peye Nenel Cassy, peye nèg sektè demokratik yo, epi pou yo met moun nan lari pou vin fè bwi. Yn fwa ke pil bwi, pil Jovenel wè tèt li cho, epi li tou rele patwon l, an palan de Renold di, ben fè lari a frèt pou mwen non, m ap kite w, l antre zam ni, l antre tout bagay li nan peyi a jan l vle, epi nèg sektè demokratik yo menm voye manifestasyon an le samedi à minuit. Le samedi à 11 heures. Di swa wi. Epi peyi frèt, epi Renold Dib antre tout sa l gen rapò ni nan dwòg, ni nan zam, ni trafik zam, ni tout bagay li, l antre nan peyi a. Lè sa, kòb sa, Marjory Michel ki pa janm travay, l ap jwenn li pou l achte kay. André Michel ap jwenn lajan sa pou l fè kay li nan Tomasen ki se vwazen Rony Celestin. Ou janm wè nèg sa yo fè bwi, ou janm, ki nèg sektè demokratik nou konn wè kanpe anfas boujwa sa yo? Ki k ap frape Renold Dib? Ki nèg sektè demokratik nou konn wè k kanpe menm anfas Rony Celestin? Jamè! Se menm gang yo, yo ret menm kote. Lè sa w menm, pitit ou ap toujou pa al lekòl. Vagabon sa yo, pou wè ap fè bwi nan peyi Dayiti, pitit yo la nan Florida la a, pitit yo la nan New York la la a, pitit yo la nan Maryland lan, kèlkeswa kote a nan Washington. Yo gen kòb pou yo peye kay, yo gen kòb pou yo peye inivèsite, yo, gen nèg Ayiti k peye inivèsite pou pitit yo pou 5 an wi. Kòb peyi a. Lona vid. M sot fè nou tande vwa Rony Celestin la. Li di w se li k met tout moun, tout moun nan leta e li k mete l. M sot fè nou tande nonm ki rele Willo Joseph, lansyen dwòg dilè a. Èske nou konprann ki t bote dwòg sou milèt la? Ay fò m di nou sa, yon lè nèg sa yo sot dèyè yon dwòg, e machin yo te pot dwòg lan pann, nèg yo pran bourik pou yo sele, pou yo mete dwòg tankou chaj. Bourik la, bourik la pote dwòg lakay. Se pa bagay, e poutèt sa, lè yon nèg fè pòz w ap batay kont, mwen menm tankou patnè k rele Jean Mona a, w ap wè m pa janm salye misye, w ap wè m pa janm fè elòj pou misye. Paske mwen m pran misye kon ti vagabon. Paske John Colem Morvan, ou pa ka di w ap batay kont koripsyon, oubyen w ap batay kont vòlè, oubyen ou t ap batay kont gang, oubyen kont gang PHTK w ap travay a Patrick Moussiac. Ou nan radyo Patrick. Jamè, ou pa, e sou blòf ou ye, e ti kòb ou ap fè a lòt sektè pa w. A lòt gwoup pa w, w ap toujou bat pou kenbe mikwo pou gen yon vwa solid. On moun ki serye, ou t ap wè l ap travay a Patrick Moussiac? Jamè. Ou pa t ap kanpe. Ou ta nan opozisyon, ou nan opozisyon epi w nan radyo Patrick. Hein? Sa se sou blòf ou ye, m pa pran w o serye. Ou gen ti gwoup gang pa w, w ap defann André Michel, w ap defann Nenel Cassy, w ap defann Youri Latortue, w ap defann, ou pa nan opozisyon. E menm nou toujou menm gang nan, ou sèvi kòm on nèg ki pou bay nèg sa yo pou yo toujou egziste. E nèg sa yo pa ta sipoze egziste nan la repiblik. Èske w konprann? Nèg sa yo pa ta sipoze egziste nan la repiblik. Lè m te konn ap pale, medam, mesye, de baz krache dife, de chèf gang Babekyou, nou tout ap joure, fè bwi. Lè m te konn ap pale nou, m di nou ke, e pa mwen sèlman, Azayèl, TT, tout nèg sa yo konn ap pale, paske nèg yo, Nou rive sou rezo sosyo yo, nap denonse gang, nap denonse dwòg dilè, nap denonse vòlè. Fòk ke nou bay respè a lè moun chwazi pa gen kòb nan menn poul fonksyone a mèg mwayen peyi etranje ba nou poun fonksyone. Gen de lè m rele TT, e nan travay li ye Theriel Thelus, li pa ka pale avèm paske l nan travay. Sètadi lap travay nan lakou Nouyòk, pita poul kouri vin fon ti emisyon poul ka ba nou plezi. Èske nou konprann? John Colem Morvan nan se la menm choz. Lè m razè m pran vye machin mwen la a onzè m soti, m ap antre a katrè di maten m ap fè Uber, m antre a yon 200 pyès kanmenm. Èske w konprann? Se konsa w viv, fonksyone pou ke ou dezabiye vòlè k gen nan yon peyi. Gen de lè, e a tout grand revolisyon k fèt, pafwa se lidè yo, se aletranje yo toujou ye. Ou konprann? Nimewo 1, towo sa nou wè nan Taliban an, baz li se a Doha anndan Qatar li ye wi. Se pa anndan Kaboul li ye non. E se a distans etan l fè sa l fè a la a. Enben pran bagay yo pou jwèt. Gen de lè se aleksteryè pou w ye, se deyò pou w ye pou w mennen estrateji, pou w mennen batay pou w fè sa w ap fè a la. An derasinen gang ki nan administrasyon piblik sa a de 2011 a no jou, Kote se drug dealer sèlman k mete yo anndan, yo tout ap fonksyone, koripsyon, leta pa menm peye menm, yo tout chaje kay, yo tout chaje lajan. Nou panse se yon bagay piti l ye? 70 zan medam mesye pou n genyen nan peyi a la pou n dezabiye gang. Travay la ka kòmanse, men fòk gen moun k ap vini, k ap fini. Mwen m di nou sa deja, John Colem Morvan fin viv deja. John Colem Morvan pa bezwen wè anyen deja, mwen m fè travay pa m mwen menm. Enpòtan pou mwen, se kanpe anfas nèg sa yo e ba yo egzanp tou. Nou gen nèg, gen nèg ki nèg nwè k ka kanpe, k pale a nenpòt kèl nèg, nèg pa ka site non l, pa ka bay prèv ke l nan koripsyon avè yo. Mwen m toujou di sa, men madam Guilaine Belance anba live mwen an la, se moun sa yo k sipòte m. Èske w konprann? Lè yo gen mwayen, yo sipòte m nan gwoup finansye DDJ. Yo ede m. Yo fè m ret kanpe. E pa vrèman jan nou wè bagay Facebook, YouTube, e bagay sa yo k ede m. Jamè. Paske mwen menm chak 3 mwa, m gen teknisyen pou m peye, m gen lòt nèg yo pou m fonksyone avè yo. M bagay sa yo chak 3 mwa, epi remèt li a tout nèg koko, epi se fini. M pa gen anyen nan men m. Gen de lè m konn razè, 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 m pa gen anyen. Èske w konprann? Lè e poutèt sa, lè w wè ti vagabon ap bat travay n ap fè a pou y ap asosye l avèk nèg ki nan koripsyon nan peyi a, ki fè 200 zan ap fè koripsyon, nèg tankou Dimitri Vorbe yo, epi y ap bat pye, ti yo a kole. On nèg ki sot touche 12 milyon dola nan leta, ki te nan tout koripsyon sa yo, menm Jovenel Moïse ki te dwe arete nèg la, l ba l chans li pase, l fè l moute Lèzetazini, apre sa l ap met manda, ki nan rans. Èske w konprann? Epi kounye a y ap pran dosye, y ap pran John Colem Morvan nan, y ap asosye l pou yo wè si yo te ka mete m ak Dimitri, epi pou yo rete, pou yo di, oh, misye ap travay pou Dimitri. M ap travay pou Dimitri. Menm yon vye kay m achte sou 24, sou 24 an m ap peye l. E m yon kokorat pou m ta ye. Hein? M t ap di nèg la, monchè, ban m 500 mil dola. E 500 mil dola, m tou peye kay mwen, m retire nan mizè, si lanmò vini pou m konnen m pa nan pwoblèm. Epi m pral travay pou nèg pou 5 mil dola, pou 10 mil dola, oubyen pou 20 mil dola, pou 100 mil dola, bay, m ka leve maten an la, m di BBJ Entènasyonal, John Colem Morvan gen pwoblèm finansye, epi aranje nou, fè m jwenn 20 mil dola, tout fan m ap rete la, y ap met 100, y ap met 50, y ap met 500, epi aranje yo ban m kòb la. Epi m pral pran kòb nan men ti vòlò, ti vòlè sa yo, gang sa yo ki fin a peyi Dayiti a. Se e modèl de nèg sa yo pou n genyen, ka pa la nenpòt kèl nèg, nèg pa ka vin a dosye pou li. 1 an kèlke mwa, kèlke mwa m genyen, m ap frape gang la. Si te gen dosye pou mwen menm nan administrasyon piblik la, yo pa t ap annèke vin avè l, yo lage l la. Bou, e nèg ki konn rele m pou met frè m nan KEP, nèg ki konn rele pou yo met frè m nan palè, nèg ki konn rele pou met frè m kòm responsab bagay, direktè nan tèl bagay yo. Si m te asepte, m konnen yo t ap pran frè m nan, yo vin avè l. Ah, men frè misye a, wi. Men frè misye. Wè misye k ap pale anpil la, men frè l la. Bo, yo lave l. Èske w konprann? Mwen m toujou refize sa, m pa dakò. Èske w konprann? Medam, mesye, avan tout bagay, te m moutre nou sa, se sa enpòtan fò m moutre nou. Sa yo n ap gade la, wè la, sa se kay kote lapolis fè arestasyon an. Ou wè, ti patnè polisye sa a, nou n ap gade la, se li ki te bay Gédéon yon plak, jan nou wè l la. Misye nan lojistik lapolis nasyonal Dayiti. Misye, m pa konn sa l te genyen, menm fè l gen nan pye l, polisye sa a. Nou wè la, se yon bagay li fè pou Gédéon. Lè l fè l pou Gédéon, sa pa vle di Gédéon nan gang, li pa vle di ke misye se bon zanmi Gédéon pou sa. Ou ka chèf polis, nèg la gen dwa rete, li fè desen ou, epi li remèt ou sa. W ap wè misye a Gédéon la fè foto. Men sonje sa m di nou, menm si m pa vle wè Gédéon an, men sa pa vle di misye nan gang pou sa. Lè w chèf, kenpòt nèg ka fè foto w, li fè yon plak, epi li voye bagay la ba ou, epi l di wi sa li fè foto w avè w. Misye nan lojistik Lapolis Nasyonal Dayiti. Sa se kay kote nèg yo fè dekorasyon kay madan gang nan, men ni. Wè? Wè dekorasyon ki fèt pou fèt la, nou wè? Se pa ti kay piti, medam, mesye. E al chèche konn sa fanm sa ap fè nan Etazini, zewo, anyen. Men Men kay la, nou wè kay la? E pa ti kay piti, medam, mesye. Menm si w ta nan dyaspora depi 50 an, w ap travay met lè w pa ka fè yon kay konsa. Èske w konprann? Ebyen, medam, mesye, patnè sa a ki ap kondi pou Manino a, se kòmsi chofè chèf gang. Men an menm tan tou, l ap travay nan lojistik lapolis la. Misye se yon atis nan sòt k ap, yon designer. Se misye nou wè ki fè design nan tout machin polis nou wè nan peyi Dayiti. se misye. Ebyen se misye menm ki tonbe a kòm chofè chèf gang Manilo. Nou konn tout sa k Manilo fè deja. Kidnaping. Mwen menm premyèman se poutèt enjenyè Cavé yo pran misye, yo asasinen misye a la kè m kontan. Èske w konprann? Yo stope vagabon an kè m kontan. Paske se misye avèk Sonsonn e nèg sa yo, nèg baz krache dife yo, ke nèg anndan palè nasyonal pou yo ka jwenn kontra vilaj lapolis, vilaj polisye yo, yo te voye asasinen enjenyè Cavé. E m sonje jan dosye sa te ye alepòk, m pa genyen l nan tèt mwen la, men m te ba nou l anndan BBJ Entènasyonal, e m te ba nou retrase fè a pou nou, m te di nou kòman enjenyè Cavé asasinen, menm si madanm ni bezwen pale avè m, men m pa janm gen chans sonje moun ki te ekri m nan pou m detounen lapèl, pil apèl vin moute m bliye e bay yo. Èske w konprann ke fanmi an m salye. Medam, mesye, Anpil! Mesye k rele Sael la ki te gen makèt la, se nèg sa yo k asasinen l. Anpil kidnaping. Nèg sa yo tiye polisye, yo disparèt polisye yo. Dayè, nèg sa yo gen fou yo menm pou yo boule polisye. Plezi yo. Nou te konn azò lontan. Nou te konn jan fou pen fèt lontan. Nèg sa yo gen fou yo pou yo foure w ou tou boule. Yo pran stil sa kot nèg baz galil. Nèg baz galil yo se stil sa yo genyen tou. Se boule moun avèk disparèt ou. Kòmsi yo gen dwa antre nan malatsè la. Vye bagay y ap boule mòtye yo, yo fè w tounen mòtye. Yo krek Se mafya. Men etan done nèg sa yo menm se anba yo ye, yo fè fou yo pou yo disparèt polisye, pou yo boule moun. Se yo ki te tiye ISGPN nan anndan palè nasyonal. Men se bon baz Dimitri Herard yo ye tou. Nèg sa yo chaje zam, nèg sa yo se gang. Pi fò nèg G9, tout fanm yo se Etazini yo ye. Genyen ki genyen Kanada tou. E poutèt sa lè nou wè n ap fè live, nou wè gen moun k ap joure anba oubyen TT, nèg TT yo ap fè live, nou wè gen moun ap joure anba, pa okipe yo. Yo gen rasin yo. Yo gen fanm yo aletranje. K pa piti lan en fimen bòz sèlman, men gwo kay yo nan peyi Dayiti. Kiyès ki bati l pou yo? Gang. M toujou di nou nan Dèlma 75, Babekyou gen gwo kay li l ap bati. La! Nou menm nou gen sèvis dentelijans nou tou. Lè nèg yo ap bati kay yo, se pa non Babekyou w ap wè. Se pa non Krisla w ap wè. Se pa non tèl bagay. Swa yo pase pa yon fanmi, oubyen yo pase pa yon fanm yo genyen. Yo ka menm pase pa fanm yo aletranje menm. Kòmsi ke y ap boule lajan an. Ou konprann? Y ap boule lajan an pou di ke sa se yon referans dyaspora. Kay sa fèt se referans dyaspora. Ki Ayisyen ki pral fè ankèt sou dyaspora sa li wè k ap bati yon kay nan peyi Dayiti? John Colem Morvan vini, l ap bati yon kay Dèlma 19. Kisa w pral di? Oh, nèg sa e lòt bò l ye, nèg e lòt bò bay kòb, lòt bò a e tankou pye bwa l ye. Pafwa, medam, mesye, mwen menm John Colem Morvan, mwa konn rive. Se 2 grenn 1000 dola k rete sou kont mwen, oubyen gen de lè m konn wè 800 grenn dola ret sou kont mwen, medam, mesye. Kisa on dyaspora ap fè aletranje pou nou wè l rete san souf, san kanpe, ap bati on kalite kay konsa? Fò l ta gen paran l mouri ke l te pran yon asirans tèt chaje pou li. Fò l ta gen yon pitit mouri ke l te pran yon asirans tèt chaje pou li. Epi l chwazi pran lajan sa l di l pral fè tèl bagay. Men rete nan peyi sa, bati kalite kay sa m sot moutre nou la. Fèt sa gang yo fè a. Chèf gang yo fè a. Se dekoratè la, se nan zòn Laboul li soti wi, desann vin dekore, vin dekore kay la wi. Pou fèt zanmi gang, madan gang avèk dyaspora desann pou y al fè fèt yo wi. Manino an bon 18, dayè nou ka wè foto yo nèg tankou Theriel Thelus yo lage kote fanm nan avèk pil gwo bout gwo bout zam fann fwa l menm mwen menm m pa konn non zam sa. Èske w konprann? Ap pran plezi. Foto sa yo se moutre l ap moutre, li gen dwa ap moutre lè l moute New York e moutre l ap moutre zanmi l nan travay li oubyen kote l ap fimen bòz. E sèl sa pou n konprann tou, m ap tou di pèp ayisyen sa. Fanm etranje, sètadi fanm ki nan dyaspora yo renmen gangster. Yo renmen nèg ki gang, yo renmen prizonye. Tankou Kanada w ap wè fanm yo renmen prizonye lè nèg la fè prizon deja kòmsi depi l fè prizon an se yon afè l ye. Yo plis renmen prizonye, yo plis renmen gang. Tankou sa nou wè nèg Babekyou yo ap fè la a, tankou sa nou wè nèg Krisla yo ap fè la a, w ap wè gen anpil fanm dyaspora ki tcheke yo pou sa. Paske fanm dyaspora renmen sa, li renmen nèg ki gangster. Li renmen nèg ki kenbe zam ki ka krokrokrokrokrokrokrokrow. Yo renmen sa. Epi e pou sa w ap wè nèg tankou Izo yo, y ap plen vye fanm tout raje. Epi w ap wè nèg sa yo tou pase pa lòt moun pou voye anpil lajan aletranje, k ap peye kay pou dyaspora, k ap peye tèl bagay. Sa vle di, se yon peyi. Nou sonje m te bay ti fanm New Jersey a ki renmen avèk Lanmò 100 jou. M toujou di nou, lè l desann Ayiti, pri biyè manzè, se Lanmò 100 jou. Tout bagay se Lanmò 100 jou. Lè l desann li pase èpòt la, la w ap panse se yon bèl fanm li ye vre. W ap panse se yon dyaspora tèl bagay. Kay li ap fèt Ayiti, se Lanmò 100 jou. Epi kibò l ye? Pa la New Jersey li ye depi l piti. Èske w konprann? Men sa k Ayiti a nou pa janm ka konprann. Ebyen medam, mesye, lapolis te enfòme pa enfòmatè yo depi nan baz gang nan e deplasman l rive nan kay la, lapolis konnen fèt la se fèt misye li ye. E dayè kòb nèg sa yo, ou pa ka kontwole kòb nèg sa yo, nèg sa yo se milyon, se milyon nèg sa yo ap kontwole. Tankou Izo, Izo gen 6 mwa la li poko fè kidnaping. Izo gen 6 mwa li pa fè kidnap, m kwè anviwon 4 mwa a 6 mwa Izo pa fè kidnaping. Men kòb nèg sa genyen ou ka kontwole l? Pase l te gentan fè deja, kòb yo, e kounye a plizoumwen ba atis li, li plizoumwen ap regle, li pa antre nan fè kidnaping menm jan. Men nèg kòb nèg sa yo ka kontwole l menm pou 10 pwochèn ane yo k ap vin la, nèg sa yo gen kòb pou yo fonksyone, pou yo viv, san yo pa antre nan gang nan anyen pou yo achte zam pou yo fonksyone. E sa li ye wi. E sa. Ebyen medam, mesye, nèg yo arive. Pandan fèt la, lapolis gen antèn li, epi yo pran swat, yo pran bri, yo pran tout inite nan lapolis la, yo fè yon arimaj, epi yo arive arete, yo arive arete yon ta de vagabon, e yo arive atenn gang nan, yo panse ke l te ka bon sou lapolis. E fò m di nou te gen yon pakèt gang la, daprè enfòmasyon m gen, yo gentan chape poul yo. Yo tire sou lapolis nòmalman wi. Nèg yo tire sou lapolis nòmalman wi pou yo sove tèt yo wi. Hein Ebyen medam mesye gras a Dye fanm nan pa mouri li anndan la anndan dcpj. Dcpj gen gwo ankèt poul fè e dcpj pa gen dwa lage pèsonn moun la toutotan ke ankèt li pa fini paske fòk konn orijin chak grenn nèg ou te wè ki te gen mikwo nan men yo ki te gen tanbou ki te gen tout bagay fò al chache konn pou kiyès yo jwe deja èske yo pa konn desann al jwe pou gang sa yo deja èske yo pa manje kòb kidnaping deja fò afa nou wè ti kè ap ekri Lòt tafa ki bagay sa ti atis ap ekri se atis yo ye yo pa gang nou pa di yo se gang men yo pran yo non fèt yon gang yap bwè byè a gang yap manje ak gang yap pran plezi yo a gang yap fimen a gang fòk ke direksyon polis nasyonal dayiti a direksyon santral polis nasyonal dayiti a entèvyouve yo pou miskle entèvyou an pou ke ou jwenn orijin paske gen de lè nan entèvyou ou oblije bay presyon pou wè si moun nan pa ta depale pou l pale baw. Pa gen kesyon de nèg rete bo epi oh petèt sa atis ou konn bat tanbou konn mikwo. Se menm operasyon sa m te mande dcpj fè kay Krisla lè ke Arly Larivière t al jwe pou yo a wi. Se menm Arly Larivière te dwe mare kou krab lè l t al jwe pou gang ki rele Krisla. Se menm bagay la, se pil gang yo ka rele la ki peye a kòb kidnaping, ki peye a kòb vòlè fè nèg sa al jwe pou yo, epi nèg y ap manje bwè sanwont yo, pran plezi yo. Se menm kòb sa, dcpj te met dwe, e poutèt sa gen rasis nan bagay la. Lè gen rasis lan, mwen menm mwen Morvan John Colem, m ka menm mande lage atis sa yo tou paske paske yo pa gen non an ki fè yo kenbe yo. Si fèt la te gen Ti Djo ladan yo pa t ap arete nèg yo. Yo t ap kite operasyon an Manino ta pral lakay li. Paske se menm jan an Ti Djo al jwe pou Krisla chèf gang ki pi rèd ke Manilo a. Lè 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 Ti Djo al jwe pou chèf gang ki rele Krisla, dcpj dwe debake arete l si l mouri l mouri ya fèk gade l nan echanj de tir. Te dwe arete Ti Djo fòk li dcpj menm jan an. Menm fèt sa nou tande a, si Ti Joe te ladan, yo pa t ap fè operasyon an. Paske yo t ap pwoteje Milat, yo t ap pwoteje li. Non. Depi w atis, ou deplase, w al jwe pou chèf gang kèlkeswa peyi a. Lapolis dwe aji. Li pa bezwen konn kiyès ki la. Li dwe aji. Paske nou bezwen gang k ap fè kidnaping yo. Nou bezwen gang k ap transpòte zam pou vòlè yo. Nou bezwen gang k ap touye moun pou granmesi yo. Ou al jwe pou yo, men w ap manje kòb san. Kòb kriminèl, kòb vòlè, kòb dwòg, kòb x, kòb y. Ti patnè k rele Medjy Enposib la, m gen tout foto l la a pitit Krisla, kay Krisla, k ap fè, k ap jwe pou chèf gang sa k ap fè kidnaping, k ap vòlè, k ap touye moun nan. Lapolis te dwe arete Medjy de Enposib. Gen 3 nèg lapolis te sipoze, ki te aktyèlman la ki te sipoze Penitansye Nasyonal. Arly Larivière, Ti Djo e patnè k rele Medjy a. Ou konprann? E nèg sa yo te sipoze gen kòm dosye pou ke pou pou e pou pou paske dosye yo te sipoze ekri paske nèg sa yo nan konplisite, m pa konn tèm teknik yo byen nan zafè lajistis. Èske w konprann? Si e jis pou mete, si sa se yon kondanasyon pou avwa jwe pou tèl, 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 tèl kriminèl. Sa a sèlman te sipoze yon dosye. Èske w konprann? 3 nèg sa yo, Ti Djo, Arly Larivière e Medjy Enposib, e nèg sa yo te sipoze anba kòd oubyen anndan dcpj oubyen anndan penitansye nasyonal. M tande nèg sa yo gen gwoup gang yo, nèg Arly Larivière yo gen gwoup gang yo, nèg Medjy Enposib yo gen gwoup gang yo ki renmen yo, m tande yo gen gwoup gang yo, nèg Ti Djo yo. Men John Colem Morvan pa manje nan men vagabon. Pou konplisite. John Colem Morvan pa konn nan rans ak pyès sanzave. Nou gen gwoup gang nou, gwoup gang nou ap regle afè gang pa nou. E pa peyi a pa bon la, pou kiyès li bon? Pou manman nou oubyen pou papa nou l bon? Li pa bon ni pou manman m ni pou papa m, li pa bon ni pou manman pa w ni pou papa pa w. Pa gachte figi nan batay ke n ap mennen an. Èske w konprann? M ap mande lapolis, tann mwad desanm rive, lè ke atis sa yo pral mobilize pou y al jwe pou chèf gang sa yo, dayè m kraze bagay sa, desanm k ap vini, nou p ap tande nèg ap kouri pral jwe pou Krisla. Menm si y al jwe sou lòt non, Zagalo, tout nèg sa yo te sipoze nan penitansye nasyonal. Paske se pou konplisite, paske nèg sa yo manje kòb kidnaping. Lè w manje kòb kidnaping, ou dwe peye sa chè. Lè w konnen yon kòb se kòb kidnaping li ye, ou chwazi manje l, ou dwe peye sa chè. Afè w tande nèg y ap ranse, nèg tankou Fantom, tout nèg sa yo te nan dwe penitansye nasyonal. Afè w tande nèg ap ranse, y ap vin di w atis la, se biznis l ap fè l gen dwa jwe pou tout moun. Se rans. Se rans li ye. Ou konnen tèl moun lapolis ap chèche, men tout nèg sa yo gen avi de rechèch dcpj dèyè yo. Nou konn sa nou desann n al anndan kay yo, epi n ap vin di pou sekirite. Nan ki kesyon de sekirite nou te ye? Pou visye oubyen pou sekirite? Fò nou di nou se yon pakèt ti visye, nou se yon pakèt ti gang. Èske w konprann? Lè nou wè John Colem Morvan, lè nou atis ayisyen, nou menm pou nou menm nou do panse depi nou wè. Si atis ayisyen an pa nan dwòg, Li pa nan li pa nan fè sousou, li pa nan kòripsyon. E pa kòb nèg nèg nan politik an nèg ke pran ba li. Li pa gon goud. Li pa gon goud jan w wè a e konsa li ye tou. Dayè yon nèg gen k ap fè ti biznis kenkayri l, li ka pran nenpòt kèl ti atis ret avè l. Fòk sa yo nou aprann yo apa de nèg tankou Arly Larivière yo paran yo te gentan fè yon bagay yo vin nan menm liy nan avèk nèg tankou Gazzman Kolè frè l te nan dwòg alepòk tout ba byen frè l vin pou li vin ede l apa de yon seri de nèg ki te nan lamizik lontan e lè Ketan te do gwo gwo dwòg dilè entènasyonal ki te konn dèyè do yo lè nèg Lyonel Leresif yo te konn dèyè do yo ba yo machin woule ba yo kòb Sonson la familia gwo dwòg dilè alepòk lè e nèg sa yo sèlman ki gon ti se sa yo sèlman ki te fè nèg gen lajan men endistri mizik ki gen la ki kòb li ka bay moun la ki kòb li ka bay moun lè w wè nèg yo se menm jan avè w yo ye fòk ou ka kanpe sa k pa bon an pou pa achte figi yo di yo sa pa bon si w pa ka prè pou fè peyi konsa e w ap achte figi moun atis depi w atis la se yon bondye non depi w atis la li pa ka vòlè non depi w atis la li pa ka travèse dwòg. Pi fò dwòg dilè, se atis ayisyen yo itilize pou travèse dwòg la de depateman a depateman pou yo wi. Pi fò atis nou wè k gen non la, se transfè, se kòmsi pasaj dwòg yo ye pou, se pon dwòg la menm yo ye pou dwòg dilè yo wi. Èske w konprann? M ap di nou anyen, achte figi yo. Yo tout patisipe nan sa nou wè k ap fèt la la. E pyès pa renmen m tou. Ou p ap janm jwenn yon atis ayisyen pou l di w li renmen John Colem Morvan. Mwen e poutèt sa m pa tande yo tou. Mwen lè m lakay mwen m tande moun lakay mwen ap tande, m kite pa li pase. Ou p ap janm jwenn John Colem Morvan gen mizik li nan radyo l pou l pral pase nèg. Èske w konprann? Paske m konn nèg yo, se lajan dwòg ki grandi yo, se lajan dwòg ki peye lekòl pitit yo, se lajan dwòg ki achte kay Etazini pou yo, se lajan dwòg ki fè kay nan peyi Dayiti pou yo. M konn sa klè. Èske w konprann? M konn sa klè. Bon, medam, mesye, anpil lanmou pou nou, anpil respè, m salye tout moun. E sa fè m plezi m te fè yon ti pale avè nou. Nou te 6000 nan live la maten an. Live la koupe an rezon de telefòn nan ki chofe paske chalè sa m wè Etazini la m pa konn ki chalè l ye. Epi e m vin nan ti chanm dèyè la kote k gen yon ti klimatizè pou m fè live la pou telefòn nan pa t bloke. Paske m te di m pa ka pa moutre nou kalite kay e chèf gang nan genyen nan peyi Dayiti. Pran plezi y ap fè maten midi swa. Se sa l ye. Èske nou konprann? Eric Similien, papa, m pa gen pwoblèm avè w zanmi, ou pa rele fò. Anpil lanmou pou nou e nou swete nou kenbe byen solid. Bopò, m kwè w anba live la, rele fò ankò pou nou pale zanmi m. E bon sipòtè BBJ entènasyonal mwen yo, e sitou bon sipòtè m yo, rele John Colem Morvan pou n fè ti pale. Dimanch live, dimanch pou sipòtè. Respè.